Depi nan abiman l, depi fason li pale, ou gentan wè se yon bon timoun li ye. Mwen se li m vle pou mwen, ti lavòt ri pye blanch sa m wè la k pa ka manje a. Mwen pa wè fè li vin mennen devan madanm non. Aprè sa m pa fè ni ou ni li fon sèl. Bon manmi ou pa konn paran timoun nan epi ou di yon bout timoun. Pa sa ki di. Wi. Mwen la. M bò isi la wi. Mwen la. Ebyen. E ou menm? Men depi maten m pa wè w menm non. M di gade m ap fon ti sekle. Ou pa enbesil non papa. Ebyen nou chita bò la nou pou di papa w koze. Animal. Ok papa. E konsa ti fi a papa m t ap pale la. Bon, se yon bagay anndan kè m k ap fè m mal, k ap fè m mal. Men jodi a m vle wè kote pa m ti fi a pou m eksplike l kijan nou ta vle viv. Sa w di papa? A, men, sa w ap di m la, sa se nan wi, e pase lòt jou madanm nan ban m yon sèl kalòt, antouka, n ap al fè yon gade pou nou wè. Ann ale pou nou wè. Lavi a. Onè. Respè. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye la? M ka ede nou? Wi, ou ka ede nou pase yon bagay m vin esplike w la, m pa konn si w ap tande mwen. Kisa l ye la? Monchè, pitan m ki t ap esplike m yon bagay, li ta fè ti dyalòg ak pitan w, m pase kote w pou nou fè yon ti chita pale. Ok. Sa vle di, kisa w vle di m la? Kisa m vle di w? Anben, depi m gen ti gason, m gen ti fi, si i wè ti m, i vle epi i mennaj li di m pase kote w, m fon pase kote w pou m wè. Ban nou fanm nan nan men? Anben, ou kay rele l la se pitan m ap pale ak li. Men fanm nan, men fanm nan, men, men. Gade ki lè papa pran yon bann soumoun ke nou ye. M pa konprann bagay sa menm. Kòman nou fè fè soumoun konsa? Se son sanksyon m pran la pitan wi. Eben papa, e pa mwen k vle non papa. Se lavi. Men. Jodi a nou k ap trennen demen si Dye vle se nou ki ka nan tèt a zòn nan. Madanm nan kon sèl gode bagay dlo wè i voye anwe ni fè nou desepsyon. Men m konnen Bondye k depi pase bò kote nou la gen lajan tou pase m ap travay, travay se libète, kite m al nan vye jaden an lay tou pre mwen. E frè fò w pa dekouraje si lavi ap pran w a kout pye. Mwen konn mizè a di se vre, men move van pa sispann soufle. Hey, ti madanm, bonswa. Bonswa. Kòman w ye la? Anfòm, e ou menm? Ape lite wi. Monchè, pandan m nan vye jaden wi an la, m t ap fè yon chache la, m jwenn yon bagay la, ou ka pale m sa l ye? Kote li? E pa li. Oh! On dyaman l ye wi. On dyaman? Wi. A men si te sa, Bondye ta retire m nan mizè, pase m nan mizè. Ou pa jwenn li anba a. On dyaman l ye wi. Ki kote w konnen m ka vann li? Bò anba isi? Wi, bò anba isi pou mwen ta. Bò ka madan depite a? Wi, se bò la. Anben, kite m ale pou m wè. Dakò, mèsi tande. Anben, ok. Pale pou m wè. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi. Bon, jodi a m byen kontan m avè w rankontre. Gon bagay m te, gon sipriz m te sipoze ban w. Se vre? Wi. Oh, dakò, mèsi. Dakò. Ok. N ap fout sa la rive sou, ok? Wi. Dakò. Ebyen dakò, m pap ka kanpe la nan m pa la non, si m vin tounen mwen ap pale avè w, l ap nan kont avè m, ok? Dakò. Yo nan baz la menm non, m pa konn sa k pase. Ou pa rele yo pou eseye wè sa yo ye? M pa konn sa yo ye, depi lòt jou m nan tele m pa gen. Bon, men mwen papa, sa k gen la? O sa k fè la? Nou sezi, pitit. Sa nou konnen? Hein, sa k genyen, sa k fè? Talè, m ap sot lòt bò a. M wè lepè a ou t ap pwopoze w la, m wè lepè a, pitit. Li sot nan jaden, li jwenn yon dyaman, wi. Dyaman? Dyaman, ou pa kwè? Ah, w ap gentan konnen. Li ka son kout farin li. Kout farin, bon, m wè de grenn dyanman epi ou di konsa. M pa kwè w. Ou pa kwè, enben ok, pita n a wè sa. Pita n a wè sa. Tann non, tann, tann poze lespri nou, pita n ap wè. Ok? Ebyen, kòm ou di sa, m ap la, m ap wè. Enben ok. Ann de zye nou pou kòte. Enben ok. Lòt semèn li pral leve atè a, man. E pa vre, m pa janm fè sa non. Wè madan depite a ki t ap fè moun pou li, ò, li sal, li bagay, li pa gen kòb, li pa ka menm ak pitit li a. Madanm depite a gen kòb, li gen kòb nèt. L ap regrèt ou renmen ansanm ak madanm depite a lòt semèn nan la. E ou e tèt wè bagay la, e fò ti. Ah, m pa kwè w. Enben ok, pa gen pwoblèm. Enben ok, m pa twò rete non. Fò lage m la. Enben, m ka menm di wi baz. Bonè. Wi. Bonswa, mesye. Bonswa. Kòman ou ye la? Anfòm. Chita non. Kilè ki m pran chèz anndan pou ou? Silvouplè. Ah, bon, m ta pran chèz anndan pou ou. Katiana, ou pa la soti? Katiana anndan, wi. Katiana! On moun ap mande pou ou, wi. Avanse chèz la la. Soti non. Rete la non. M ap vini. M ap tande. E vre? Oh, tèt chaje. Mwen anfòm. Vrèman enterese. E vre? Anpil, anpil. Tèt chaje. E apre sa, tout moun nan kay ou anfòm? Kòman manmi ye? Y ap ok. Ok. Lespri fè m. Sa manman te di? Manman te di di. Manman te vin alèz avè m, m te alèz avè l, m te pale avè l. Sa l te di? Tout bagay te enpòtan. Ok. Ok. Hey! Tèt chaje, kòman? Ok. Woy, se sa menm, tout sa ladan l? Oh. Oh. Ou tounen wi. Nou pale? Wi, nou pale wi. Ann antre anndan. Dakò. Dakò, n ap pale de. Dakò. Sa k jere menm? Ok. E yon ti soti m pral fè la. Epi, kilè w ap tounen ankò? Epi, pa gen pwoblèm non. Salye moun yo pou mwen. Ok, yon lòt fwa ankò. Dakò, pa gen pwoblèm. Wouyy, tèt chaje. Ou gentan wè timoun sa son moun de fanmi, ou gentan wè gen fanmi. Mwen ti lavòt ri sa m wè la, sou fyèl mwen pou l pase.